Mande m sa yo la. Pa gen anyen di m ke tou pa nan manyen zam tou non. Manyen zam nan men dous. Ban m di w byen. Ou wè sa w di la, ou di yon pakèt bagay. Paske ou wè kote w pale de bagay de zam sa, lavi tifi an danje la wi. Bibi, franchman, m gentan reziye m deja cheri. M gentan chache 2 kòd, youn pou anba ti vant mwen, youn pou anba kè m cheri. Paske mwen menm, m pase twòp mizè pou Ketou. M pase twòp mizè pou se sa jounen jodi a pou Ketou ap remèt mwen. M gentan gen 2 kòd lakay la cheri. Madam Dous, madam Dous, madam Dous, madam Dous, madam Dous. Dosye sa m mande nou jere a, Èske m ap gen fiyèl pou m ka jere l? Bon dat ou rele m la menm ou fè m chita la menm ou vini ou pa m di anyen. Yo m pa wè a ki kè m pral pale avè w la non menn. Ah monchè a kòman a ki kè w e pa premye fwa menn bon nou nan kay la e nou 2 ki ka viv monchè ki tout a kounya si gon pawòl ou rele m pou w di m monchè ou pa ka di m ou pa wè a ki kè w pral di m. Monchè m pa rele w pou m di w anyen menn. Sèlman rele w pou m pale avè w menn. Pou m konnen èske sa yo di m nan èske se vre. Èske ou pap kache m anyen vre? Kòmsi kiyès sa yo di w konsa? M pa bezwen di w sa yo di m nan, mwen wè w konn sa w fè deja monchè. Yo pou di m èske se vre ou pa menm. Bon, ok, bon. Se yon frè w ye pou mwen, yon papa. E pa vre monchè. Yon bon zanmi. E pa vre monchè. Si se te vre gen de sekrè ou pa t ap fè m menn. Non monchè, kounya si gen yon bagay pou m di monchè, m pa ka pral rele lòt moun pou m di l epi tou ou menm la. A pase kabrit sa la. M pa menm di w li menm sa m sa di w la. Bibi, m pa konn kòman w pral fè pitit gason. M pa konn kòman w pral fè. M pa vle pran ou pran, m pa vle pran okenn kou pa sipriz. Paske ban m di w madam, chak lè mwen kontre avèk Ketou sa, Ketou sa genlè ba yon ti paske gason m ye l genlè fè l fè l pa met men nan kòlèt mwen. Ketou se, m gen Ketou kwaze m se lave l lave m, sal pye l va di m. Pou respè m gen pou w m oblije pa ka di l anyen. Ketou. Ketou pitit pitit pa m nan. Ou sezi. Bon, e pa t pitit sa m te kite. Ou sezi. Ou wè pwoblèm lè paran ap kite Ayiti pou l ale Ozetazini? Ou wè pwoblèm nan? Kay lib, timoun lib. Chat pa la. Rat pran kay. Rat pran kay. Oh Bondye! Pou di mwen k rive nan sitiyasyon sa a, pou di se ta mwen menm. Èske ou pa gen yon ti fanm k ansent pou mwen? Sa w di la? Ou pa ka sezi mwen, ou pa ka sezi monchè. Ou pa gen yon ti fanm k ansent pou mwen? Fanm ansent. Ou pa gen fanm k ansent pou mwen? Ou wè pa plen, ou pa byen plen monchè. Èske ou pa gen yon fanm k ansent pou mwen? Talè, ann pale, ann pale menn, kòman fanm ansent bagay sa yo? Kote w jwenn pawòl sa yo? Ou gon fanm ki gwòs pou m nan kay la, la avè w menn, se moun deyò k ap di m bagay sa menn. Pa di m, talè ban m, pa di m Ketou al rele w, al nan bagay avè l bagay sa yo, li al esplike w bagay, Ketou, èske Ketou di sa? Monchè se yon kesyon m poze w menn. Non, m konnen Ketou a. Èske w pa gen fanm ki gwòs pou ou? Talè ban m di w. M konnen Ketou a li menm se moun kòmsi li rele w, bagay sa yo pito l al di w. Se pa la n ye monchè, afè Ketou ap pale a se yon lòt dosye li ye. Mwen m ap pale w de fanm ki gwòs pou ou. Non. Ou pa gen fanm ki gwòs pou ou? Non. Ou pa gen fanm ki gwòs pou ou? Mwen menm ki rive nan kondisyon sa? Mwen menm dous? Hey! Ketou ale prezante m yon ti nèg ki rele Djeven. Bon ti bagay. Oh non! Bon ti pitit. Madam Dous kanpe la. Kanpe la. Ou wè Djeven sa? Sòti anlè desann atè son bon bagay li ye. Franchman son bon bagay li ye. Se pitit gason pa m wi cheri. Pitit gason pa m wi. M pa wè gon lòt ki vin lakay la pandan Ketou anlè ka Mona. Lè m gade m wè nonm nan vin avèk yon tèt. Kot sa sòti? Pa gen moun ki konnen, wa ta di e poul ki kayèt ki tonbe nan pisin. Se gade m wè m mande m mande wi se Bacha o se mennaj Ketou. M tèlman sezi m manke mouri. Wouyy! Madam nou sak tiye m de istwa sa? Se paske m konnen tout sakrifis ke wap fè pou Ketou. Ketou se pran kòb nan men Jeven pou l anfème kay. Ou serye? M pa ka ba w manti. Ou serye Bibi? E pa fè pa m ou ye. Pou jan m ap redi Ozetazini, m fè 2 grenn blòk, m mete l kanpe, m mete Ketou ladan l, m pa kite Ketou nan lari, pou Ketou ap ranmase pran kòb nan men gason. E menm poko fin pale w an tande. Menm ti nonm nan ki anndan lakay ou a, se kòb Djeve l ap pran pou l okipe ti nonm nan. Non, Ketou te pale yon bagay konsa wi. Kòman w te pale yon bagay konsa menm? Li te di m, ok, ok, ban m di w menm. Li te di m yon bagay, men m pa t fin kwè, m pa t fin kwè ladan l. Jiska prezan ou poko kwè? Non, m kwè, e bagay serye. Epi mwen m la m pa konn bagay konsa. Monchè, m t ap pran yon ti tan menm pou m te di w sa. Ay ti tan k pran tout tan sa menm. Ou fè m desi menn, m desi de ou menn. Ou pale tout bagay menn, tout afè m se pou ou, afè pa w se pou mwen menn. Kounya kot sa la pou w ap kache m tou menn? Kounya se moun deyò k pou ap rele m pou di m bagay sa menn. Apa w pran m pou makak menn? Dat bagay sa fèt menn, fanm nan, mesye oo, yon bagay gen konbyen mwa menn kounya w ap di m w t ap pran ti tan? Jelo ban m di w. Acho a bagay serye tande papa. Se ou menm ki peye kay la wi. M gen enpresyon w pa konn sa menm. Kounya la, pou jan sa vin reprezante la, ou pran a ki kè kòmsi m t ap parèt devan w, pou m te di w konsa, monchè Ketou, monchè sela, e m konnen menm e pa de pale w pale m pou Ketou menm. Èske w konn tande sekrè, sekrè konn kache menm? Pa gen anyen k kache k pa devwale non. Ou wè m pa t ap konn sa mwen menm? Non, wi, m t ap di w sa. Ou pa gen anyen non ankò w pral di m cheri. Nan toulèka, mwen vwè w ranpli yon misyon. Degaje w ranpli misyon an ban mwen. Mwen menm rès la m ap fin fè l paske mwen menm m konnen m ka fè l. M ap fin fè rès misyon m nan cheri. Haa gen koze nan koze wi. Gen koze nan koze. Enben madam Dous, bese kòlè w, pa kite tansyon vin touye w pou jèn fanm nan. Ki kote? Poze sanw Mwen menm? pou ka jere dosye mwen m pa mele batay mwen menm. Ou pa t sonje m te di w sa? M gen de bokit vèvenn k ap bouyi anndan anndan vant mwen cheri. Mwen menm? Enben ok cheri. Madam Dous, mwen t ap di w li, mwen t ap di w. Ou pa serye non menn. E pa pa serye paske mè Dous se ou menm ki sanse ap okipe m. Kounya la pou m al pran Ketou, otomatikman si yo konnen li ansent, wa konnen yo pral gentan lage l nan kòlèt mwen. Kounya pou m al gen Ketou, apresa pou m al gen yon timoun ankò la ankò. Men kisa w konte fè la menm? Bon, sa m konte fè, m ap ba li. W ap bay kisa? M ap ba li, m ap ba li. Sa m konprann nan sa w di a la menm? Gen yon bagay ki rele w ap bay li. Ou ansent yon fanm kounya w ap di m w ap bay li. Sa sa vle di? M pral kay doktè avè l. Ou pral kay doktè avè l? Ou pral gade si pitit la byen chita? M pral kay doktè avè l. Men sa, al kay doktè pou kisa menm? Li gen yon malèz? M poko konnen, sa depann de sa doktè a di m nan m prale pou m wè kijan m ap bay sa. M ap bay li. M ap bay li. Ok frè m, m pa ta swete sa repete ankò non menn. Dènye fwa pou fè m bay sa wi menn. Frè, kiyès ki di w sa? Sa pa, ou pa gen dwa mande m kiyès ki di m sa. Sa k pi enpòtan se ke ou pa di m sa ou menm. Poukisa se yon lòt moun ki pou ede m di sa? Cheri wè w te wè m la tande papa. Ou kwè Ketou ka fè m yon bagay konsa? Pou m vini manzè m pa avè l men kounya pou l kòmsi gen kè pou l rele Jelo pou l di l bagay sa. Chèt men. Antoulèka m ap jwenn avè l. Antoulèka cheri, ou wè ou wè ti branch bwa sa ou di m ki kwochi a, depi ou wè l pa ka drese cheri m ap just mete manchèt mwen ladann mwen koupe l. Epi m fin ak tout bagay. Ok, madam Dous, m te byen kontan jwenn ansanm avè w. E m oblije vin la ansanm avè w, se pou m pa rankontre ak Ketou. Ok? Sa vle di m vin la yon kote, sa vle di pou m pa al lakay li. Kounya m gen kay mwen, m pa ka resevwa moun mwen vle ladann. Ok. Poutèt Ketou? Mwen vin la. Men, pa pran lontan, m ap ba w yon ti koze sou ti nèg lakay ou a. Kòm ou ban m yon misyon, m ap ede w jere sa afè pa m ou ye. Antoulèka cheri, mwen la. M ap tann ou tande pitit mwen. M pa rete. M disponib pou ou, pou m tande w. Mwen la cheri. Enben oke madam Dous, an nou ale non. Enben oke cheri. E mango ap kite mango a? Kite menm, jamè de lavi cheri. Ann ale. Oh, bagay yo anpil pitit mwen. M santi m fatige. M pa kapab ankò. Anvan m pa t santi m byen ditou. M al lopital, bon, m al fè yon tès, tès la di m ke m ansent. Oh! Cheri, m pale w. M bliye di sa wi. Gon bagay m pa konn di w. Kisa cheri? Se kòb m bezwen, m bliye di sa. Pou sa w te bezwen rele m konsa? Ou pa t ka kite m ale ou jis rele m? Non bebe, m pa t vle deranje w ankò lè w fin ale Pòtoprens. Aprè lopital. Lè konnen m pral fè lari a, m poko ka di w anyen. Ok? Ok, pa bliye m. M pa bliye w bebe. M pwomèt ou sa. Tèt kraze la mesye. Bon bout non. Pa bliye sa m fè la. Fò m pran pisin la sou mesye. Yo pa menm di m non moun nan ap pale avè m nan lari. Fò m pa di dat mèkredi moun nan te joure moun nan. Sa ka fè m mal. M konnen w se yon papa bon kè, w toujou gen kè sansib, men Bondye, pou yon moun sanwont mwen pèt moun nan, menm si m pa kapab, lè m fin fè timoun nan, m a ba li nan òfelina, paske m p ap kapab. Oubyen m a redi, m a fè tout sa m konnen pou m okipe l. Imajine w fin pote timoun 9 mwa nan vant, pou w al bay timoun sa nan òfelina. Anplis m se fanm, fò m ka goumen pou pitit mwen, pa di m al kote m te ye a. Paske Jeva menm di m, ok. M gentan wè kote Jeva. Si wè pandan nou fini an la, gon bagay m anvi di w. Sa li rive? Paske m plis fè lari pase w, e m gen plis laj pase w. Wè nan lari, lè w ap mache, nenpòt moun ka pale avè w. Deja w se yon bèl moun, tout gason ta anvi genyen w. Men aksè a, se ou menm ki ka bay gason an li nimewo telefòn. Lè moun nan wè l, ou pa bezwen twò meprize l, twò ap imilye l paske pa gen moun ki plis pase moun. Ok? Pou si w ta abitye fè sa nan lari pou pa fè l ankò. Non, m pa konn fè bagay sa non. Lè w ap pale avè m te konsa. Non, men ou gen dwa, m sonje okòmansman lè m te rele w pa t menm vle vini, te jis nan pès avanse. Wi, sitou kounye a lari an pa bon, fò evite men m pa wè pou ki rezon m pral joure moun timoun nan ye non. Wi, m dakò sa w di a. Epi tou cheri, gen kèk bagay kòm m konnen mwen avè w nou ka arive separe. Oh, kòman sa? A di w gen ide pou kite m? Non, men w pa konn lavi. Non, m pa met sa nan tèt mwen. Ban m di w yon bagay, nou youn pa mete l, men nou pa ka kontwòl sa. Papa toujou di w pa ka li nan panse lòm, ou pa konn sa lòm gen nan kè l. Mwen la, Jeva te gentan gen entansyon pou l kite m, li pa t janm renmen m vre. Franchman, m santi m dekouraje. Maten menm map fimen yon bòz m gade tout sa ka fimen m pa kwè sa fon. E sa gen la patnè m? Men mwen tou. Rèd misye. Ou panse yo pa te avèl? Oh! M konn kiyès ou ye frè. Ah monchè men ti bwa jèn ou mèt la. Pa chonje pitit ou te konn ap bay kòb. Te konn ap bay kòb lòt bò a. Gade tenten se. An kou jan wè moun ap gade se pate a se te konn ap banm kòb. Eben m ka ba w ti moso pate? Ou pa grangou? Ah mwen ti stò monchè. Yo demen maten map fimen yon bòz menn m grangou menn. M seri. Sa w di menn? Ah ou konnen nou la menn. Yo banm di w, ou pa ka konprann jan w alèz la la. Yo e mwen k jere w wi menn. Yon patnè m te pale menn, misye rele Alpha menn m te pale a misye m te di misye m gen yon piti menn ki te fè yon zèv mwen menn m te vle misye te fè yon zèv avè w tou menn. Kay moun nan w ye la menn? Ah monchè ou konnen sa misye te fè mwen an te bon anpil wi menn. E m pa m ap chache misye a balèn la mèt la. Figi w gra, gèlè santi ka pran kout pwen. W ap fè vakam sou mwen kounya mèt la. Yo m kontan anpil wi menn. Pa fè kaka kay moun yo non, m konnen dwèt ou lou kaka. Ah dwèt mwen non, m pa fè ou wè e pa fòt ou non. Ou gen rezon ap di dwèt mwen long ya paske lè Jeva t al friz ou a m pa t kite l friz ou. Ou gen rezon. Bon, Genlè, non, genlè gen youn nan nou ki gen ti talbè pase lòt. Bon, ou tande papa. Yo panse tan men, e pa de chache m ap chache Alfa non men, m chache la balèn. Woy, kaka Pou sa misye fè pou mwen men, te ka rekonpanse li men. Kaka voye, mwen menm, m te bezwen misye fè yon travay. Djòl santi. Djòl li ta fè nèg la mouri kounya. Misye al Sendomeng menm. M te bezwen misye fè yon travay mwen. Misye lage pye l Sendomeng monchè. Kèt misye. Sa pa fè m byen menm non menn. Se paske w pa gen paspò ki fè l pa fè w byen. Si w te gen paspò l ta. Mwen te talè misye ap plede trip. M ap pale bagay serye a nèg la, nèg la e trip l ap trip sou mwen. Ki trip sa? Genlè blag w ap fè. Ou gen paspò nan bouda w la? Si m gen paspò nan bouda m. Ban m ba w 2 jwe bòz. Sa w di? Ban m. Al fè w fou pou w repran lari a ankò w al friz moun yo. Lè m ouvè kay moun yo, m al bat moun yo, ou mechan papa. Mwen se yon bon nèg ou te ye menm kote konn jere w. Eben pa mwen k jere w. Yo, mande papa. Ou pa mande piti mwen ankò non. Ah, ou konnen papa. Yo, bon, se te papa, gon demwazèl lakay la, manzè tèlman bouzen, nan se pou nenpòt de nèg wi zanmi m. Zanmi, nan ki pawòl w ap foure m la? Ke tou rele, ou ka konnen l. Bon. Si w kwaze l, li ka pran papa pitit la tou wi. Mwen. E bòz mwen, e bòz mwen konn. Bon, gad kijan piti a fèt menm la mesye. Yo, Ayisyen konn jere, gade misye jere piti a mwen vre mesye. Epoutan menn misye pa ta lage menn, menm yon ti kout mouchwa l ta banm m pè. Wè nan lavi sa menn fò pa dekouraje twòp non menn. Pou jan m te wè piti sa nan lari a m pa t gen espwa pou li. Men m pa t menm panse si pawòl mwen ta fè efè. Yo rann byen, moun kontinye fè byen tande papa. Kounya gad piti a pase bò kote m la, m pa t menm panse si e li, m panse e kèk nèg ki vin pran 2 lèch nan pate m nan. Kraze m. Lavi. Lavi sa. Men pa kilòt la tèlman ou fè m bliye. Ou bliye l? Wi. Nèg la wè l lakay ou? Oh! Pa ban mwen l, pou jan m te byen pase jodi an la, bon kòman se figi m avè papa. Santi bon. Kòm toujou. Ah, m pa di kòm toujou, e pou e prèske pou dezyèm fwa. Vin demen ankò? Ah, ou te di ke w fatige. Ou kwè m toujou sou mwen. Ok. M ale baby. M ale m ale. Fè m sonje lè mwen menm avè Jeva t al nan relasyon. Mwen sou kabann sa a. Tout bèl pawòl Jeva ap di m. Menm kilòt mwen, Jeva pran l al ansanm avè l. Kounya, mwen ansent. Menm pwent tèt Jeva m pa janm wè nan peyi Pòtoprens. Epi tou, pa panse chak lè w fin viv avèk yon moun pou tou mande l kòb. Ok? Ou ka bezwen, ou mande l li aprè dmen, ou ka mande l nenpòt ki lè tou. E pa kou l fini pou tou mande. Epi m p ap ba w konsèy sa tou paske tande ou fin gen yon lòt moun sou mwen epi m korije w pou lòt moun nan, e m pa twò abitye korije w. Non cheri, m pa gen sa nan tèt mwen si m ap kite w M pa di sa tou non, m jis pran yon agiman pou m pale kèk bagay ansanm avèk ou. Men cheri, se tankou la ou di m si m bezwen kòb nan men w, mwen fin sot nan yon relasyon ansanm avè m pa mande w. Sa pral depann de moun nan tou. Sa pral depann de moun ou renmen an. M konnen sa pa bon vre si m fin sot nan yon relasyon ansanm avèk moun nan, m tou mande l kòb lan. Sa vle di li peye m sa l sot fè an. Men si se mari m li ye, tankou la ou menm la si m mande l sa san pwoblèm. M pa di pwoblèm, men konnen chak gason panse yon fason. E sa vle di chak moun gen yon ide, chak moun gen yon ideyoloji. Mwen m gen dwa pa panse sa pou anyen, lòt moun nan ka panse l. Men, antouka cheri, m pa ki lòt nèg, m pa pral gen lòt nèg, sa avè w m ye. E pa jis yon pakèt diskisyon m te vle fè, ni yon pakèt pale sou sa. E te jis an pasan, m te jis di yon bagay pou te ka eseye konprann. Men, mèsi kanmenm pou konsèy la. Mèsi konsa cheri. Annik di m mèsi epi tèt mwen la, bouch ou jis lòt bò epi mèsi. Ah cheri, bon sot bon talè la pa satisfè toujou. Ou pa gen sa, si bo te konn fini, de moun ki pa tap janm kontinye bo chak jou. Monchè genlè gen yon zonbi sou ou, fò m fon sòti pou m konn si w gen yon zonbi sou ou. Paske w twò cho pou mwen mezanmi. Mwen cho oubyen ou menm? Men ok cheri, antouka e pou ou m ye. Tout sa w di m se sa. M aksepte tout sa w di m. Dayè ou pa ka ban m yon move konsèy. Ou toujou mete m sou yon bon chimen. Sa fè m vin plis renmen w. Mèsi kanmenm. Kòm yo toujou di, tout sa fini, yon jou lè w fin di mèsi fò w di je t'aime. Ok. Mwen rele pitit gason m. Alo, Djeven, kòman w ye cheri? Mwen byen gras a Dye. Sa k pase? Ou te di m ke ou t ap vin wè m, men kisa ou genyen ki fè w pa vini? Kisa w di m la? Ou serye nan sa w di m nan? Ketty ou ansent? Se kounya m konprann lè Kampala ta pral ban m zen an l te kanpe sou li a, li pa fin di m ni an. Kay bagay sa ki te gen la? Oh mon Dieu, m pral granmè. Oh m kontan cheri. Antoulèka fòk mwen jwenn ou wi, mwen bezwen w pou nou pale. Etandone kounye a mwen lakay mwen, chèche jwenn avè m, paske fò m mete bagay yo an òd. Bagay yo gaye, gaye tèt anba nan men m la. M pako ka konprann sa k ap pase a, men m bezwen w pou nou pale. Ebyen oke, dakò cheri, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Oke pitit gason m. Bòn joune cheri. Ok. Ketou ansent. Alò se sa Kampala ta pral di m lè l te di m Ketou ba l pote yon bagay. Bon, m espere ke se sa. E m swete ke se pou Djeven pitit sa ye. Men bagay Ketou gen 2 nèg sa, Bacha, Djeven, kiyès ki pral konn pou kiyès l ansent? Se Bilove ki ansanm avè nou e nap di mèsi a ou menm ki te kòmanse gade videyo a e ki fenk kare gade videyo a nap diw mèsi pa bliye ale ba nou jèm nan pataje epi kòmante epi ou menm wap di sa w te renmen avèk sa w pat renmen.